E m ap lese w isit. Men mwen pa vle w panse ke mwen ap bliye w lè m rive. Pa kriye, pa plere. Lè lanmou ban n defi, se fòs ak kouraj pou n genyen, pou n konbat, pou n lite. Mwen konnen ou renmen m, pa gen manti nan sa. Cheri, m gon bagay pou mwen eksplike w. Pa konn kijan w ap pran sa, men l enpòtan fò m di w sa. Mwen gen pou m ale nan yon lòt peyi, pou m al chache lavi. E m ap lese w isit, men mwen pa vle w panse ke mwen ap bliye w lè m rive. Pa kriye, pa plere. Lè lanmou ban n defi, se fòs ak kouraj pou n genyen, pou n konbat, pou n lite. Mwen konnen ou renmen m, pa gen manti nan sa. Men gon pwovèb ki di, loin des yeux, loin du cœur. Mwen kontan pou ou, men mwen trè tris pou mwen, ke w ap kite m dèyè, kon w ap ja abandone m. Yo di lanmou pèdi, men mwa depi li vwayaje nan peyi ki byen lwen. Long distans se pwazon pou tout relasyon amourez. Pa gen manti nan sa. Ti linèt. 5 etwal. Ban m rele Fanny m ba l nimewo telefòn, nimewo transfè a. Se m ap koute nèg k ap ban m fawouch la. M pa fè madanm mwen vin jwenn mwen apa. Pase madanm mwen renmen m, mwen renmen madanm mwen tou. Oh, apa kòd la ap rele m. Sa pou l fè m l ap rele m nan? Ban m pran apèl. Alo? Alo cheri, kòman w ye? Alo, sa cheri? Kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri, ou konnen. Ah ok, ou manje? Wi. Dakò, m kontan wi lè w di m ou fè sa. Ah ok cheri, kòman fanmi an ye? Tout moun anfòm wi. E bò kote pa w? Ah ok. Ou wè la cheri, nimewo a m ap ba ou, nimewo transfè a m ap ba ou la. Ah ou gentan fè l pou mwen? Ah ok, ou mèt ban m nimewo a m ap kenbe l nan tèt mwen. Ah dakò. Nimewo a se 70 75 80 90. Ok, ok baby. Ah, w ap byen di m mèsi cheri. Ou konnen se devwa m. Ok baby. Mil bizou cheri. Dakò cheri. Ok cheri. Enben, pita m ap rele w pou m di w si m jwenn li. Dakò. Ebyen, lè w sot pran l, wa rele m, wa fè m konnen. Ok, amor. Ok, bizou. Ciao. Ok cheri, ale. Ooh, kè m kontan. Pa byen pase ak Kenny la. Fò m ta al ansanm avè l, wi, m pa sa zafè la. M ta tou al dèyè kòb la, kòm li gentan voye l. Li voye nimewo a deja, epi tou m ap tou al dèyè l la. M ap tou al dèyè l, demen si Dye vle, pou m t al depoze pou viza. Paske m bezwen al Brezil, m p ap ret isi vre. Ayiti a pa bon menm non. Fò m ale. E fò Kenny ale. E si Kenny ta gon pwoblèm, ta pito Kenny ale, mwen m rete. Fè kòd voye lajan pou mwen ankò. Ok, m pral chanje m la. Aprè m a al dèyè kòb la. M poze la paske m pa vle rive pi pre kay li. Telefòn ap sonnen. Ki bò l ye? Li poko pran apèl sa. Oh, telefòn mwen sou vibrasyon. Kiyès k ap rele m la? Kenny k ap rele m. Alo? Alo? Cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Ki bò w ye la? Nan lari m ye wi. Nan lari cheri, sa w ap fè nan lari? Ki bagay sa nan lari? Epi w ap soti w pa fè m konn sa. An ou pa bezwen fache, yon bagay m sot dèyè. On lajan kòd te voye pou mwen m t al dèyè l nan transfè anba. Ou pa bezwen fache. Ah! Ou ta di m se kòd ki voye kòb pou ou cheri. Wi cheri, ou ta di m sa. Epi w ap vin fache sou mwen. Ou mache a chans ou vre wi. Ah, vle di misye voye kòb pou vwayaj lan oubyen li voye yon ti monnen ba w pou manje? Ah ok, ok, ok. Dakò. M t ap kontan sa si w te jwenn kòb pou depoze viza wi. Li t ap bon anpil wi. Paske mwen menm m pral fè sa la paske moun mwen yo gentan. An bon, ou prèske rive la? Ebyen, m ap tann ou cheri, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm cheri. M devan pòt kay ou an, bò kote bòs Kodo ap fè blòk yo la, se la m ye. Ki bò? Ah, ebyen ok, m ap tou pase kote w la paske nan lari m ye, m ap tou rive kote w la. Ebyen dakò cheri. Ebyen dakò. Ou mèt tann mwen la, m ap vini, m ap rive sou ou kounya. Dakò. Dakò cheri. Ok baby. An rive sou ou. Ciao. M ap tann ou. Fè rapid wi. Ok. Dakò cheri. Li gentan fache poutèt m nan lari, m t ap di. Tèlman m t ap prese tou. Gèt isi, kòt voye kòb ba manzè men e fò m bat pou m bon sou manzè. M pa ka pa bon sou li. Voye vye rat li ye menm. Kòman m fè pa bon sou li a? Chaje. Apa manzè poko vini toujou. Mwen yo di transfè a yo fè, kote l pase la? Oh! Kòman solèy cho? Sa regle menm. Bon, e, Apa w ap deplase ou pa di m sa? Chita. Hein? Apa w ap deplase ou pa di m sa? Non, yon bagay tèlman prese m t al fè la, m pa. Se pa sa, lòt jou, m soti m al achte yon bagay nan boutik anba, ou fè m konnen ke m ta sipoze rele w m di w sa. Men, e jodi a la, sa w fè la? Mwen, lè kòt di m sa, m annik tou met rad sou mwen, m ale, m pa t vle rete. Bon bagay sa cheri, fò w ta avèti m sa paske lòt jou m soti, m al achte yon bagay nan boutik anba, ou fè m konnen ke fò m te di w sa, e pa vre? Ah, ou konnen fò di sa, men e pa fòt mwen mwen menm. Sa m ta fè a la pi enpòtan ke sa w ta fè. Mwen e fòt mwen? Wi, fòt ou. Grangou, gen bagay ki plis enpòtan pase grangou. Grangou? Ebyen. E pa fòt mwen. Ebyen cheri, di m non, pou vwayaj ou misye voye kòb sa oubyen pou manje w? Wi, ou konnen m gentan gen paspò. Li voye kòb la pou m met viza, e ou menm, kijan w pral fè? Oh, mwen menm, bagay, tout bagay gentan kòrèk la. M kapab di w sèl kòb pòch mwen ki rete la, cheri. Paske papa m gen pou l ban m yon kòb la fwa dènye, semèn k ap vini la, la misye gen yon bèf pou l vann pou l ka ban m kòb pòch la. Men mwen si m te jwenn kòb la cheri, m pa t ap kache di w, nan jou yo la, m pa t ap tann lòt semèn menm. Ah, se yon bèl pawòl ou di vre wi Dodo, pase e wikenn li ye, nou baz la manke kèk nèg la vre, nou t ap byen bwè byè nou la, e an solo. An pale de sa, men Master ap vini. Oh, a pa l mache a tout non l. Oh, a gen la mesye. A gen la atis. Mwen mande fò frè. Sa gen la menm? Ann poze frè. A pa m pa wè w nan baz frè. Ou pa janm ka wè m nan baz non frè. Sa regle konsa la mesye. A pa nou tout kite nèg la nan baz la epi nou vire mesye. Sa pa fè sans non menn. Ou konnen yon bagay rive konsa ou sezi ou pa ta ka pa vire menn. Non brother, nou pa ka jwe baz la konsa menn. Ban m di nou yon pawòl mesye. Se nou 4 ki toujou nan baz pa vre? Si misye te mouri la kounya, ki jan, ki fyète nou t al parèt ak rad nwa sou nou blan pou n al nan antèman menn? Èske n t ap fè sans menn? Master, depi w ap pale m de kòd, m pa konn anyen de kòd. Brother, Pa pale m de kòd. Baz, ou te ka nan sitiyasyon an tou menn. Wè mwen menm ki t ap fawouche misye, mwen ki t ap joure misye. Wè sa m vle di w la? Dodo li menm li te parèt, li t ap bay misye konsèy. Kiyès, nan men kiyès li rete? W al an premye, Dodo al an dezyèm. Li pa fè sans mesye. Nèg la e blòdè n ye, n toujou nan baz mesye. Fò n jere bagay yo nan sans menn. Afè blòdè a, pa pale m de blòdè menm. Ansanm. Si nèg la gen yon pwoblèm, se nou tout ki pou kanpe avè l mesye. Imajine w, Nèsi, ou wè misye kont konsa baz. Li gen kouraj wi baz. Se Maxè, se ou menm avèk Dodo k ap kanpe avè l, mwen m p ap kanpe avèk kont menm. Men misye di yon bèl pawòl wi. Nou pa sipoze kite yo anlè avè l, avè kòb non menn. Misye gen bèl pwa sou li mesye. Se pa de redi m pa redi non menn. Misye ap gade nou mal tou mesye. Paske nèg la li menm e patnè nou li ye, lè nèg la rive nan baz misye. Bon kounya si misye ta parèt la mesye. Pita la m t ap ba w pri men pandan m wè w la sa k fè m pa rele w. Mwen fè semèn m pa m tande moun, m fè espre m pa rele nou tout, nou youn pa ban m pri menn. Li pa fè sans patnè. Mwen m pa konn anyen, m pa t ap ka mele avèk kòd, m pale. Kòman jan mèk dan menn, e mwen ki ta sipoze al an premye. Wè sa m di w la? Patnè m oblije kanpe a misye. Patnè toujou ret patnè mesye. Se pa lè w nan pwoblèm pou konn si w gen bon zanmi menn. Mwen m pa konn anyen de sa w ap di m nan. Ou konnen Master di yon bèl pawòl. E konsa tou te ka nan pwoblèm nan tou, Zo. M pa janm ka nan plas, m pa janm ka nan plas. M pa janm ka nan plas kòd. Ou pap nan plas li menn? Non. Sa ka rive mesye, antouka banm fon poze la menn pase. A gen plas pou ou. Baz la blanch menn, sa vle di w menn. Fon poze la patnè. An pale de sa menm, kijan kòd ye menn? Nou pa janm wè, nou pa janm tande kòd. M pa ba w manti baz. Misye pa ka manje menn, misye pa ka dòmi, ah. Misye vin fini nèt. Kounya menm abiman m pa kwè misye ka mete non baz. Kisa? Li pa ka manje, li pa ka dòmi? Sa k fè sa menm? Sa fè m mal, ou wè mwen m janm fawouchè, jan mwen mèg dan. Mesye sa fè m mal baz. Sa fè m mal anpil freo men. Men ou konnen misye kite pwoblèm sa mennen l twòp menn. Ou konprann sa m di w la? L ap mennen l. Ou konn ki jan kòd te chèch? Kòd fini nèt kounya baz. Fini, fini, fini. Li poko fini. Menm se pa Sendomeng li t ap pase. Annik mete yon viza Sendomeng la, gaz kole. Bon, mwen, sa m ka fè la? Ok, m gon ide. M ap ba w kòb pa m nan, kòb kòd voye ban mwen an. Pa fè m sa. Ou ka ale, mwen m ale. Mwen menm. Ah cheri a, ou konnen m pa t ap janm ka pran l. Ban m di w, Non, sa pa ban m di w. Pou sa w fè pou mwen, w achte telefòn pou mwen, w achte rad pou mwen cheri. Ou wè mwen menm, jan m mèg dan, jan m fawouchè, sa rantre nan konsyans mwen. Paske misye gen yon fanm vre menn, chak jou misye ap voye kòb pou fanm nan Ayiti menn. Misye, menm yon tenis misye pa ka achte. Kounya pou wè vye sa misye ap mete menn. M fèk di zo sa, m di si w te nan baz la, baz pa t ap blanch konsa menn, ou konprann sa m di w la? Ah mesye, nou pa fè valè nou mesye pandan se tan. Pase baz la e 4 nèg te konn gen, nou kraze baz. Byen kraze! E pou nèg la voye yon kòb enpòtan konsa pou ban m li? Ah. Non sa pa pwoblèm, m ap ba ou l e m ap jis di l. E vòlè pran kòb la nan men m. Ah, cheri, ban m di w. Ou wè sa, yon gwo sakrifis w ap fè la, wi. Depi ou menm a Dodo k ap pale m de kòd, nou fè san m manje, mwen pa konn anyen de kòd la. Baz, ni bon, ni move, n ap toujou pale de kòd, paske nou kat ki konn nan baz la menn. Ah, mesye, ou menm, si n ap pale de kòd, mwen menm m pa ladann. Ah, kòd pa janm, èske kòd pa ba nou bri tou pandansetan, mesye? Non, kòd pa janm ban nou bri, non. Ah, monchè. M panse pita m ta pral rele w, mastè, ou konnen depi w la, baz ap gen mouvman, menn. Ah, oh, oh, misye ap vini, mesye. Gade pye misye, mesye. Mache ak tout non l. Ou pa gad ou tenis. Sa k gen la kòd? Patnè pa m toutan, sa k gen menm? Poze freo. Respè. Respè man. Sa k gen menm freo, sa k ap di? Poze mesye, sa k rete? Konnen nèg poze menn, sa k gen menm, sa k ap di? Ah nou konnen, nou poze nou, nan stil nou. N ap fè kaka. Fwa li. Men atis men, kòman jou yo pase pou ou menn? Ba anfòm. Sa m di an malgre tout sa k te rive, wè sa m di an, men anfòm. An jan m wè w la, ou anfòm? Oh, kòman? Ya manti vre non bro. W ap mache a yon tenis nan pye w, li pa gen menm lasèt ladann menm ou anfòm. Kòman moun anfòm? Sa son lakansyèl? Non monchè, ou pa ki Nike, Nike ki la mesye. An Nike konsa mesye. Ak Nike a? W ap pale de Nike, ki Nike w ap pale? Se Nike mesye, kòman mesye? Ou fini vre man, ou fini. Mesye fò, talè, nou pa ka kont nèg la paske ou konnen l renmen fanm nan menn. Ou konprann sa m di w la? Oh, ey, bon, an palan de sa mesye, m ban nou pawòl mesye, paske se nan baz mwen ye. Se nou pou m esplike pawòl mwen. Ou wè sa m di w la mesye? Sa k nan kò w la frè? Ban m yon konsèy de sa mesye. Mwen m ta renmen tande pawòl ou a. Monchè, men sa k rive, mesye. Fanm lan, mesye, m sot voye yon kòb pou li la, m ap antre manzè vin jwenn mwen. Paske, kondisyon long distans la pa bon pou mwen. Ou wè sa m di w la mesye, kisa nou panse de sa? Kisa? Misye patnè m li ye mesye, bon. Antoulèka mesye, nou pa kouri kont nèg la konsa, sa m vle di nou paske menn, imajine w menn lè w gon fi Ayiti patnè. Ou te gate l, wè sa m vle di w la? Ou gate fi a menn, epi avè w vin pati ou gen dezan nan peyi mesye. Si l vin fè tenten mesye, pa fòt nou, sa m vle di nou, mwen m ap toujou la m konseye misye, menm si w wè premye fwa menn, m te la m ap fawouche misye, men kounya menn, m p ap ba w manti menn. Si m te ka, si m te genyen baz, m a oblije ede w menn. Sa klè. Fi a, wè sa m vle di w. Mwen menm, mwen nan baz. Depi e de kòd w ap pale, pa pale m de kòd. Ou pa ka kont nèg la. Tande mesye, tande. M byen di w mwen m pa asèpte non. M pa asèpte ditou. Non, pa enkyete w, m ap ba w kòb la epi m pral aprè mwen menm. Ou renmen m tout bon cheri. Anpil. E jou kite m tou m ap touye w wi. Ah cheri kite. M ap fè w touye w. Ou wè, ou wè, ou wè ap gen kite la. Jan m wè jan w ye la. Ah cheri, pa di m sa, pa di m sa. Pa fè m wont. M pa kwè mwen avè w ap janm kite non. Ebyen ok, m ap ba w kòb la pou w ale ou devan mwen m dèyè. Se pa sa e ansanm nou ta prale. Gèt, gad on fanm mesye. Paske si m ale anvan w, l ap difisil pou m vini. Ou wè mesye, e sa m ap di mesye, fi sa ki rele Fania mesye tèlman renmen m. E poutan mesye si m byen pran sans sa l di nan mesye m ta pran s on blag vre wi. Renmen. Mesye m ta pran s on blag mesye. Ou panse l renmen w vre? Li renmen kòb nan pòch ou ki renmen w. Ou tou sou kote ou menm. Ou tou sou kote. Ou tou sou kote. Lè m di w sa mesye. Wè mesye, fi a renmen m tout bon. Li pa janm renmen w vre. Oh oh koute mesye. Kòman w ap mache sou moun la? Se yon blag li t ap kòman? Kòman w ap mache sou moun la? Ou nèg la pa gen rad, ou konn sa byen. Nèg la pa gen rad. Kòman sa sou mwen la, kòman l rele? Ou pa wè sa Nike nan pye m la mesye. Nike. Ay lakansyèl. An ou gen rad sou ou, an ou jipèt sou ou. Men mesye, misye gen pwoblèm. Chak koulè mayo misye sou koulè. Gade yon mayo sou li. Sa yon koulè, sa yon koulè. Mesye fò n pa kont nèg la menn. Ou konnen misye ap panse a fanm nan, fanm nan ap panse avèl tou menn. Ou konprann? E fanm nan renmen, fanm nan anpil, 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 anpil. Fanm nan menm, ou konprann? Ou konn tande. Malgre ou pa ka rive lakay mwen la, men ou oblije fò m vin kote w. Cheri bon, mwen e an kachèt m ye la, paske m pa ta vle pou moun wè mwen pale de sa vrèman. Ou konprann bon. Fò n ta pridan de sa. Paske si mari w konnen ke yon moun ki ap jwe nan jwèt li, li ka tiye w. Ebyen m ap ba w kòb la. Bon, pa gen pwoblèm cheri. Men, m pa ta swete w ban m tout kòb la non. Non, ou mèt pran tout. Eh, tout, eh, pa fè m sa, pa fè m sa cheri, tout kòb la. M p ap ka fè w sa cheri, pa fè m sa. Sa pa pwoblèm, m gen lajan. Imajine w, e pa paske m pa t ka pran tout non. Men imajine w moun ki voye kòb la pou ou an, se redi l ap redi, yon gason tankou m li ye. Men m pa ta vle ke ou fè gwo sakrifis sa, se jis pou sa son krim li ye. Li renmen m, depi m di l sa, l ap dakò avè m. Li renmen m. Son krim li ye cheri, son krim. Li renmen m, l ap dakò. Ay, mwen m de, ou wè m Ayiti la, kòman travay di, manmi. Men. E lè w rive Brezil fò w travay wi, lè m bezwen yon bagay w ap ban mwen l tou wi. Non chè a. Non, ban m di w, la m deja konnen si moun vwayaje, se travay l al travay. Bon, sitou nou menm Ayisyen. Se pou sa nou kite peyi nou. Konprann? Si m ale, si m rantre yon kote, m pa ka pa travay cheri. Fò travay. Ebyen, kote kòb la? Ebyen ok, m ap ba ou l. Sèlman m di w e pa tout. Pa pale m de kòd, depi w ap pale m de kòd, m toujou di sa. Depi w ap pale m de kòd, ou fè m ap kite baz, m al kouche lakay mwen. Ey, wè, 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 mesye, tande mesye. Gen fi vre mesye. Yo konn ap pran w sou tèks pou wè si w renmen w tout bon vre. Si w renmen yo tout bon. Se sa l fè la wi. Li ta li poze m kesyon pou l wè èske m renmen l tout bon, ban m yon bay. Zo, ban m poze w kesyon. Li ban m yon bay. M panse ou pase. Wè sa m di w la mesye, pase tout pèn yon gason e pou gason mesye, fò n konprann bagay yo men. Wè sa m di w la paske men pwovèb la di sa deja, nou te di nou sa deja mesye, fò n konprann mwen. Monchè m pa di w m avè w 100 pousan men menm a 50 oubyen 60 pousan m avè w, ou konn sa m vle di w la. Men w pa sipoze bay fanm nan tout ton nèt non baz, tout sa w genyen nan men l. Konprann frè. Ou konnen kòd renmen fanm nan, fanm nan renmen kòd. Sa vin fè yon efè sou kòd menm, ou konprann? Li pa ka pa panse a fanm nan. Ki efè l vin fè sou kòd? Ah, ou pa sipoze di sa menm, ou konprann? Fanm nèg la bezwen antre fanm mesye, li pa ka ba l pwoblèm, ou konprann frè? Ou wè eta kòd, kòd sanble yon nèg ki pèdi yon gwo lajan nan gadjè. Ou wè ki jan l met kepi l dèyè tèt li? Mesye, se solisyon an mesye, antre fi a, vin jwenn mwen mesye. Nan kisa wi mesye? Kepi misye sanble kepi nèg ki pèdi nan gagè. Ou t al nan gagè kòd? E pa menm gagè menm nan, nèg k ap jwe ti kikit ti tab. Mesye, si tan nap ba nèg la fawouch, misye pap janm ka pran kòl nan Brezil mesye. Ou konprann sa m di nou an? Se pou mwen te do mouri. Non, non monchè, ou pa ka, ou pa ka, non, ou pa ka, non, ou pa ka, sa pa zanmi. Non, m ap ba ou, sa pa pwoblèm. Gade m deja pale w. Mwen li vlope nan anndan sa. Men cheri, ou ta pran ladann? Non, ou mèt ale avè l. Ou mèt ale avè l. Konbyen kòb li ye? Lè w rive wa wè. Lè w rive wa wè. Paske kòb pou m t al depoze pou viza. Ah, men nenpòt yon 500 dola. Lè w rive wa wè l paske m pa vle di w li ye. Mete l, sere l wi pou vòlè pa jwenn avè l. Non, non, ban m di w. Mwen, m pa t ap pran tout non, men kòm ou fòse m. Kòm ou fòse m cheri. Mete l nan valiz ou. Paske ou menm se yon moun m konsidere kòm. M konnen w gaspiye wi, pou w al gaspiye kòb la pou w pa ale. Men m manke mete telefòn nan tou. Bon, m pral tou rele moun mwen yo pou yo mete yo sou sa. Pou m tou di yo ke m ap kite Ayiti paske m jwenn kòb pòch la. Men lè yo mande m kote m jwenn kòb pòch la. Di yo mwen k ba l. Ey, cheri, m p ap ka di sa. Paske m pa ta vle pou moun yo konnen ou fè gwo sakrifis sa mwen, e yo ka mande kote ou jwenn li tou, paske yo ka panse w nan sa k pa sa. Ou konprann sa m di w la? Bon, m ap di gason m yo, ou konprann? M fè kòm konnen m jwenn kòb la. Ebyen cheri, m ka di w, bon, si m jwenn kòb la la, m wè demen lendi. Non, demen mèkredi. Menm jou m bliye tou. Ou konprann? Bon, m ap tou ale Wanament. Ou konprann? M ap tou ale Wanament nan fwontyè a, m tou tcheke yon viza dominiken. M pa pral nan tann viza Brezil la, paske bagay sa pran twòp tan. Bagay mwen pa Bolivi m ap pase, oubyen pa Ajantin. Pou mwen kwè m te ka tonbe Brezil dirèk. Non, tande mesye, si m nan baz la pou nèg ka ban m madichon mesye, vo mye m pa nan baz la mesye, m ale mesye. Ou te dwe mouri deja. Oh, Kòd menm, sa w ap fè konsa menm? Nan baz ou ye wi Kòd. Mesye, mesye, mwen tou kraze baz wi mesye. Pa gen pwoblèm atis. Pale. Master, nou nan baz wi menm. Yeah. Pa demache nèg la. Ah monchè men nou pa sipoze fè nèg la sa menm. A yon pantalon sou ou la, se yon jipèt. E pa manti wè non, gad yon bèl tenis nan pye misye. Nèg la yon tenis nan pye l menm, menm lasent li pa genyen. Non men, m pa ba w manti menm, m pa kite misye antre fanm nan wi men. Ah men e pa pou mwen mwen menm, m pa p ede Kòd fè anyen. Pase li gon fanm Ayiti. Wi nou pral ale. Pa gen lechwa non cheri. Wap kondwi m mete pi ba lakay la paske ou konnen moun lakay pa. Ou pral kondwi oubyen mwen k pral kondwi? Enben ok. Kès sa kap rele w la? E pa apèl cheri, mizik ki moute. Ann ale, ann ale mal kondwi. Ah cheri, banm di w, ann fè pridan ok. M pa ta swete moun konnen ke mwen m avè w konsa. Epi w ale epi mwen m poze la toujou. Men cheri, m ta swete w byen pase yon bòn jounen. sa, men l enpòtan fò m di w sa. Mwen gen pou m ale nan yon lòt peyi, pou m al chache lavi. E m ap lese w isit, men mwen pa vle w panse ke mwen ap bliye w lè m rive. Pa kriye, pa plere. Lè lanmou ban n defi, se fòs ak kouraj pou n genyen, pou n konbat, pou n lite. Mwen konnen ou renmen m, pa gen manti nan sa. Men gon pwovèb ki di, loin des yeux, loin du cœur. Lè lanmou ban n defi, se fòs ak kouraj pou n genyen. Ah, mesye, ou konnen mwen pou kont mwen la, m poste, sa vle di, ou pa ka pou kont mwen la, mesye. Non, ou konnen depi wikenn nan tonbe baz mwen, mesye, sa m regle baz. Ou konprann? Ah, monchè. Ou mèt alèz, mesye, alèz. Ou konnen. M kòmanse pou bagay mwen. Ou konnen sa nou fè nou menm. Baz pou ou kwè, baz pou ou, ou konprann? Mesye, ou pa koule, mesye? Kanmenm, men se yon kòk di li ye. Sa k genyen, mesye? Sa k ap di menm? Ah, ou konnen menm. Sa m regle, papa. Pa gen kontwòl nou, papa. Ah, ou konnen, nou la, wi. E sèl nou k ap bwè kòk di sa? M pa ba w manti. Jodi a, e di a m ta bwè, papa. E di a m ta bwè. Depi jodi a, pi sonm nan mouda m pa sa yo. E sèl di a, w achte, pa gen byè la menm? M pa pran byè, monchè. Jodi a, m pa nan byè, monchè. M fèk konsa la, piti, pandan w ap pale a la, atis. M fèk konsa. Bay malè. Oh, baz! Bon bagay, serye, wè. Sa k genyen, mesye? Pa nan kòd, mesye, pa nan kòd. Kòd, kòd la franse. Se son afè bagay chak jou, sa panse avè ti fanm sa, chak jou, kraze pou lòt ankò, wi, baz. Li bon, wi, men. Mwen renmen sa. Oh, baz! Kounya gen plis son nan baz, wi, men. Baz! Wè bout bazouka sa, boy. An pandan se tan, mesye zo, men. Sa w fè avan yè a pa t bon non, papa. Kisa m fè? Ah, monchè, ou soti pou goumen a nèg la, men. Menm si nèg la vini met men nan kòlèt ou, se vre, men, men ou konnen se baz, baz toujou ret baz, men. Ou pa pale m de kòd, mwen pa vle wè kòd nan baz. Zo, men, ou pa wè sa misye ap bwè, men. E di nèt, wi, misye bwè isi. Non, mwen menm depi wè wikenn nan tonbe, lè se pa byè, sa m fè. Bon, m pa menm panse m t ap ateri la, non, papa. Nou konnen jodi a e wikenn li ye, men, e pa di a ou t ap bwè, men. Se tan mesye, nou fre, mesye. Ah, ou konnen, bagay konsa li ye, men. M p ap ba w manti, paske Bon, kòd, kòd, m pa konn pou kòd. Kòd la, kòd ap panse, men. Mesye, si kòd pa rele sou kò l, mesye, pandan se tan, li p ap bon pou misye non, men. L ap mouri menm. Sa bèl, men ou menm m ap gade, men, ou genlè rayi kòd, wi, patnè. Anpil. Misye deteste kòd anpil, men. M pa ka rayi kòd, monchè. Wè mwen menm, misye se bon patnè m li ye. Misye big mwen. Ou konnen mwen menm m fawouchè, ou konprann? E m ap tchou ba, menm si ou wè m pou nèg la, epi dèfwa sa ka rive w ap fè fawouch, ou konn sa m vle di w la, men. Tande, depi w wè kòd nan baz, m pa vle wè kòd. Sa, ok, ok. Èske ou ta fanm kòd la menm? Di m non. Hein? Misye genlè ta fanm nan men. W ap byen pase la, wi. Oh, baz! Mastè. Depi midi m la, baz. Ou konnen pa tèlman gen solèy. Ou pa ban nou bri, men, depi midi w la, menm yon bri ou pa ban m. Non, ou fòkè. Ou fòkè, depi m rele w nan baz, ou toujou vini pou goumen a kòd. Li pa bon, menn. Se ou pa kont misye. Tande, depi w wè kòd nan baz, m pa vle wè kòd. Depi w ap pale m de kòd. Mesye, gade eta fanm nan, ou ta pran kòd la menm. Tande, depi w ap pale m de kòd, plim sou do m leve. Sa! Oh, pandan de sa, men misye. Misye mache sou non li. Se vre, papa, se misye fè bonè li, mesye. Gade fanm nan. Sa gen la kòd? Blonde pa m toutan. Pastè. Respè, respè, frè. Sou kè m toutan. Sa ye, bonjou. Misye la, menm. Se pa baz nou la, menm. Sa k ap pase la? Konnen baz la e baz nou ye, men. Pa pale m de nèg sa non. Non, mesye, nou pa ka fè bagay la konsa, ou konprann? Ban m di yon bagay, mesye. Se yon nèg m pa vle wè ditou, wi. Sa k fè w pa vle wè misye? Depi w wè de kòd w ap pale m, depi kòd pale antre nan baz la, plim nou sou do m leve, pa pale m de kòd menm. Mesye, pandan se tan w ap di sa menn, ou konnen nou kat toujou nan baz. Baz pa ka trayi, m ka konprann misye ka fè yon bagay ki pa bon pou ou, men pou misye l ka bon, men imajine w baz, pandan misye ap pale de fanm li gen Ayiti a menn, e misye pi ba fanm nan tan vre baz, se bon nèg pou baz la pou li non menn, konprann? Mesye m p ap ka kont nou mesye, fò nou rekonsilye, konprann sa m di nou? Alèz non kòd. Fò nou rekonsilye mesye, konprann? Bon konnen men misye fè bon, m ka konprann ou men misye te mal fè men, wè sa m di w la, bon m ka konprann kòm se baz. Se, nou se lòm, wè sa m di w la, fòk nou ini. Imajine, pa nan peyi nou, fò nou antann nou, konsa m di w. Respè mesye, m renmen sa anpil men. Bon bagay. Alèz nou la mesye. Alèz nou kòd. Ah, an palan de sa mesye, mwen. Bon bagay. Vodka k ap koule la, wi. Sa w fè ou menm? Se mwen m pa fè la, mwen m pa fè. E la m poze. E sa w regle? Alèz nou la, alèz nou menm. Nan baz. Baz, pa gen byè, se sa m fè mwen. Eh, an palan de sa menm, pale m de ti fanm nan non menm. Ki ba yo ye menm? Ah, monchè, bon, ou gentan vin sou sa, papa menm. Mwen m te gentan voye kòb la, madanm mwen depoze viza la, madanm ap antre vin jwenn mwen. Monchè, la enpòtan, papa. La enpòtan, paske Fane renmen m anpil, baz. Baz mwen ki kraze afè fanm bay fanm sa menm. Gade cheve zo pou wè non. Gade cheve. Wouh! Bon bagay men, bon bagay. Lè w te Ayiti sa e bon Leyogàn nan. Bon Leyogàn. Lapè Bondye avè nou frè m. Lapè Bondye avè nou frè m. Lapè Bondye avè w tou papa. Wè gwòg m ap foule la, m pa bay sa w pale nan frè. Kòman? Frè m yo, èske nou fè lapè ak Kris deja? Kòman w ban m lapè? Apa w ban m lapè a la? Men kote m fè lapè a mwen menm? Men. Sa prèske fini la bòde. Mesye. Bwè sa n ap bwè a mesye. E li k ap kondane nou mesye. Kondane? Ou pa bon bagay pastè. Sa kondane a? Mesye, e sa m ap di se frè m nan baz la. Lè nou wè yon sèvitè Bondye ki ban nou lapawòl, fòk nou tande l mesye. Fòk nou tande l paske. Non, bon tande mesye. Se vre m pa yon moun ki fon legliz, men m konn ap gade kèk pasaj nan Bib la. Li di konsa, yon moun ki derefize yon sèvitè, se li menm menm ou derefize. Mesye, m ta swete nou ann tande sa frè a ap di oubyen pastè a ap di. E sak fè zo pap pa nan kont avèl? Non, kòm misye gen fòm, fò priye fò. Ann ale non frè m, ann ale m tande sa w ap di, tande pawòl ou a. Kisa nan 2 Korentyen 5, 2 Korentyen 5? 2 Korentyen 5, 17. Daprè la Bib. 2 Korentyen 2 Korentyen 5, Ok, ann ale. 2 Korentyen 5, 17, ann ale. Fò n tande mesye, m di sa. 2 Korentyen 5, 17 di, Si quelqu'un est en Christ, si quelqu'un est en Christ, qu'il est une nouvelle créature, voici toutes choses sont passées, les choses sont devenues nouvelles. Kòmsi misye te konnen wi, kounye a e gwòg m ap koule wi, nouvo gwòg. Non. On bèl pawòl li te di wi. Oubyen di, e pa de gwòg la m ap pale, m ap pale de la parole de Dieu. Ah, eskize m, m panse gwòg, gwòg, gwòg. Konprann? Li di nan 2 Wa 6, 16, depi w nan Bondye, ou p ap pè ni krent, ou p ap pè, ou p ap janm pè. Kèlkeswa kote w ye, ke w akonpanye Bondye, w akonpanye. Paske poukisa? Kris te mouri, le Fils de Dieu, pou l te ka sove mwen avè w. Mwen avè w. Kote te pase ou te wè, ou te wè Kris te di pou ba w mouri men. Mouri pou l sove m, ou wè m mouri? Ebyen, men nou, ou pa janm tande menm, menm lè w ap mache, ou pa janm tande menm, menm yon moun ouvè sa, menm di sa nan zòrèy ou, menm yon fwa, kote ke li, yo krisifye l sou lakwa, yo bat li, yo maltrete l. Poukisa? Pou l sove mwen avè w. Men kote m ap krisifye tèt mwen? Men. Jan w ap pale a, Jezi ap tounen. Enben. E fò nou ka koute pastè a paske sa l di a misye se pou nou mouri vre. Se vre mwen menm m pa pa al legliz. M pran ti gwòg mwen, m pran ti gwòg mwen. Men mesye, san Bondye mesye, nou pa anyen paske gen anpil bagay la wè n ap pran plezi nou la, se vre. Nou pa konnen, gen kèk bagay ki te ka rive nou. Men Bondye, se Bondye ki epanye nou. Wè sa nou pa rann kont de sa. Se vre n ap pran plezi nou men pa gen anyen ki pa di se pa Bondye ki voye pastè a la oubyen frè a sou chemen nou la non mesye. Sa gen ka rive mesye. E kak bagay ki ka pral rive nou mesye. Ou konnen fò m ba lwa yo. Sa k ka rive nou isi? Dodo, sa k ka rive nou isi, Dodo? Ah monchè, apre. Tizo pa la, pale mwen Tizo, sa k ka rive nou isi? Men nan sa m kwè a, men sa k ka rive? Men nan sa m kwè a. Pa tèlman fè, pale fò Tizo, pale fò. Gade yon tenten. Ah monchè, men sa m fè mesye? Mesye, e ri m ri nou mesye. Men nou pa de pastè a, gen lòt bon ta mwen la pastè. Fò m ba lwa yo ak mò yo men. Sa k rele lwa, sa k rele mò yo? Gade yon ti sonje nan vye pastè a. Ah, jan m wè ou nan Jezi tou. Men bon li pa bon pou li menm non. Ay pastè. Gwòg la di, bon bagay frè. Sa k rele lwa yo, sa k rele mò yo? Bon, sa k sou ou la? Pa pale de sa mesye, gade cheve pastè a pou nou wè non. Wè pye l. Gade kanpe nèg la non. Oh, pastè, sa w vle di menm? Pale sa w vle, di sa w pot pou nou, sa w pot pou nou. Daprè mwen menm se frè nou m ye. Sa ke m ta vle di. Sa w vle di nou? Se pa de, e pa de cheve m pou nou wè. Se sa k anndan m nan. Sa k anndan w? La parole de Dieu. Ki sot anwo nan syèl la. Sa k nan men w la, pastè a? La Bible. Kisa l eksplike? La parole de Dieu. Mete gwòg la la, paske pastè a ka pran kou nan men w. Mete gwòg la la. La parole de Dieu. Pran kou avè l non. Mesye, m pa konprann. Eh, sa k nan Bib la la, pastè? W ap di nan 2 Korentyen, w ap wè l ap di nan 14 a kontinye, kèlke vèsè a kontinye, w ap gade pou wè. Mesye, ou vin enève m a vye Bib sa. Jezi.